Enèji dirab se yon opòtinite pou chanje lavi moun, ekonomi peyi yo ak planèt la. Enèji dirab se enèji ki kapab reponn ak bezwen jenerasyon k ap viv kounye a, san l pa deranje lòt jenerasyon k ap vini yo pou reponn ak bezwen pa yo. Enèji nan youn sant tout gwo defi ak difikilte ke mond la ap rankontre. Kit se travay, sekirite, pwodiksyon manje, chanjman klimatik, ogmantasyon lajan, aksè ak enèji se yon bezwen ki lesansyèl pou tout moun. Jiskaprezan, anpil moun gen difikilte pou yo jwenn aksè ak bezwen sila. Sou chak 5 moun, gen youn ki pa gen aksè a enèji. Plis pase 3 milya moun toujou ap ize bwa pou yo fè chabon pou yo sèvi. 60 pousan move gaz ki libere nan atmosfè a soti nan fason nou pwodui enèji. Epi, gen moun ki vle mouri paske laswenyay yo ta sipoze jwenn depann de enèji. Sèlman 30 pousan Ayisyen gen aksè ak enèji elektrik. Prèske pa gen enfrastrikti pou itilize enèji renouvlab tankou dlo, solèy ak van pou pèmèt Ayisyen gen aksè a elektrisite. Bay tout moun bon jan enèji ki fyab, modèn pou ti kras monnen. Ranfòse enfrastrikti yo epi mete bon nivo teknoloji pou peyi soudevlope yo jwenn aksè ak enèji ki dirab. Bay kowoperasyon entènasyonal jarèt pou fasilite aksè ak bon jan enèji pwòp, enèji dirab, enèji renouvlab pou tout moun. Chanje move pratik ki genyen nan fason n ap konsome enèji. Pa egzanp, pa kite anpoul limen si n pa ap itilize l. E ou menm enstitisyon, e nou menm sosyete sivil, ki aksyon nou vle poze pou nou atenn bèl objektif sa a, ki se rann aksesib a tout moun bon jan enèji dirab pou rive 2030? Nou tout dwe konnen, nou tout dwe aji. Si se pa ou, se kilès? Si se pa kounye a, se kilè? Si se pa isi a, se kibò?